nou. Maten an, se yon reyèl plezi e ke pou m salye nou nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. E se yon reyèl plezi maten an pou m ta kanpe, pou m ta priye pou peyi mwen, Ayiti. E sa nou kapab di, m ap di sa, m ap mande sa avèk tout sèvitè e òm de Dye k ap viv sou latè, tout òm ki konnen ke yo fè pati avèk Ayisyen. Tout desizyon yon evanjelis ane sa. Tout volonte ta dwe yon volonte yon pastè, yon predikatè, nou deklare tout sipoze ap priye pou Ayiti, pwofetize pou Ayiti, lespri de pwofetik pou Ayiti chanje, pwofetize sou peyi a, pou peyi a kapab chanje o non de Jezi de Nazarèt, pou tout Ayisyen tounen lakay yo, pou y al viv lakay yo o non de Jezi de Nazarèt. E la m ap di maten an, m mande tout predikatè k ap viv ann Ayiti, Repiblik Dominikèn, Ozetazini, Kanada, kèlkeswa peyi ou ye a, se vire priyè w la, resoti sou dosye w la, priye pou Ayiti. Paske nan moman sa la, nou gon on dlo k ap sot nan je nou. Men Kris di kote de ou twa a reyini ansanm, nou tout, l ap reponn nou e l ap fè sa nou mande a. Men poukisa gen tout priyè sa yo, Ayiti pa janm chanje? Poukisa gen tout legliz sa yo an Ayiti, Ayiti pa janm chanje? M ap voye mesaj sa a ba tout predikatè, predikatè ayisyen yo, mesye dedominasyon yo. Mesye yo sitèlman maltrete ayisyen yo, Ayisyen yo pran peyi a yo vin an Repiblik Dominikèn yo pran dèyè yo menm lespri sa. Lè yo rive yo rezonbifye pèp la ankò. Yo fè ti legliz isi, ti legliz lotbò. Mesye m ap di nou yon bagay. Nou lakòz avè sa k ap pase ayisyen an. Gen de a pastè ayisyen, imigrasyon ap anmase fidèl yo devan yo pa ka di anyen. Sa mesye banm di nou yon bagay. M pa kwè yon lòm kapab gen pouvwa pase yon Bondye. M pa kwè yon lòm kapab gen pouvwa pase yon pastè. Yon pastè ki senbolize Kris. Sa mesye maten an mwen di nou manti nou pa oken pastè vre. Nou se de blofè ki pran woulib sou non Jezi Kris. Nou se de blofè k ap travay nan non Jezi Kris men Dye pa rekonèt nou. Lè sa Dye pral di nou mete nou deyò chyen. Li pa konnen nou. M ap di nou bagay mesye si nou vle sove. Anpil m ap espesyalman m ap pale avèk predikatè Repiblik Dominikèn yo. Non pa m se Evanjelis Nestor. M konn anpil nan nou menm. Se pa anyen n ap fè. N ap tcheke ti vant nou. Se pa anyen n ap fè. Nèg serye yo m konnen yo nan Repiblik Dominikèn. M ap di nou bagay mesye. Si nou vle pou nou sove pèp ayisyen, nou vle sove Ayisyen, nou vle sove Ayiti, retounen sou ansyen santye a. Retounen sou ansyen santye a. Konbyen fwa nou pase nan batey yo? Batey Alonga, batey Kaymit, batey Basen Kaymit, Altagracia, batey Kalduna, batey Alonga, batey Chichalong, batey kote Kontalòl, batey Kikèy, batey tout kote Ayisyen sa yo imilye. Konbyen fwa n al la mesye, n al wè yo, n al preche levanjil. Jezi Kris, pastè yo se pèp la yo te konn. Jezi Kris te vini li te bay yon senbòl avèk tout predikatè, tout minis. Lè l fin bay senbòl la avèk yo tout nèt, li sèvi pèp la. Men nou menm pastè jounen jodi a, e pèp la k ap sèvi nou, bann vòlè, bann blofè. Maten an, M salye tout frè nou yo, pastè nou yo, k ap travay nan kominote a, k ap fè travay Seyè a. M salye nou tout nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. E se yon reyèl plezi pou m ta salye nou maten an, mesye. Sa ki enpòtan, pa kite lespri Jezabèl vire tèt nou. Pa kite lespri Jezabèl fè nou kite wout la. Sa m kapab di nou, mesye, retounen vin sou ansyen santye a, vini andedan legliz Primitif. Retounen sou baz apostolik. E sa m kapab di nou maten an, kote nou pral priye Seyè a, nan non Senyè Jezi Kris pou pèp nou an, pou pèp ayisyen, e k ap soufri toupatou sou latè, k ap soufri an Repiblik Dominikèn. E sa nou kapab di, nou wè anpil jounalis an liy k ap bay mesaj. Men mesaj yo, yo pa bay yo vre. Èske nou kapab di konbyen Ayisyen ki mò an Repiblik Dominikèn? Nou pa janm kapab di sa. Nou konn konbyen Ayisyen k ap soufri ann Ayiti? Nou pa janm kapab di sa. Konbyen jounalis mwen wè k al la Duarte, Parque Enrique, ki di konbyen ti Ayisyen k ap soufri, k ap dòmi sou palkè sa, konbyen Ayisyen? Konbyen jounalis k al anba pon La Chaussée, ki di konbyen Ayisyen k ap soufri, k ap dòmi anba pon? Konbyen Ayisyen k al moute Babalo ki di konbyen jèn fi k ap pase mizè nan lari k ap vann kò yo? Konbyen Ayisyen ki di la Duarte konbyen jèn fi, jèn gason k ap vann kò yo? Waw! Konbyen nan nou k di sa? Konbyen nan nou k ap soufri pou sa? Konbyen pastè k ap soufri pou sa? Konbyen predikatè k ap soufri pou sa? Menm ki se yon predikatè. Ou kouche sou gwo kabann ou. W ap rejwi pèp la ap soufri. E ou di w se yon pastè. David te rive yon lè. Li di l pa t ka al kouche sou kabann dèske bwat kontra Seyè a ap dòmi nan lari, dèske bwat kontra Seyè a pa gen yon kote pou l dòmi. David pa t janm santi l alèz. Waw! David te sansib pou tout 12 tribi Izayèl. E ou menm yon pastè jounen jodi a, ou sof ke wè ti pèp ki devan w lan. Ou sof ke wè 20 grenn moun ki devan w lan. Ou sof ke wè moun ki devan w yo e lòt yo. Se la divizyon vin antre an Ayiti a. E la relijyon vin mete divizyon an Ayiti a. Chak moun pran ti gwoup moun, ti gwoup moun sa yo pare la yo defann vant yo, la yo defann viza yo, la yo defann. Viza nèg sa yo se Ozetazini, Kanada, Lafrans. Viza tout pastè ayisyen. M ap di nou bann volè, retounen paske nou lakoz avè sitiyasyon sa peyi a fin antre. Apati depi legliz katolik antre an Ayiti men de eta peyi mwen. Apati la relijyon antre nan peyi men eta peyi mwen. Kapab di nan nouvèl peyi, nan nouvèl prezidan k ap vini an fò l travay sou sa, twòp relijyon nan peyi sa. Twòp dedominasyon nan peyi a. Twòp fo levanjil pe nan peyi a. Twòp liv ouvè nan peyi sa. Nou mande lapè pou peyi a. M ap voye mesaj sa ba legliz katolik, tout manm nan legliz katolik. Nou di dja ou touye twòp. Ou touye twòp nan nou menm. Se yon revanj aklè legliz katolik vin fè sou nou. Se yon revanj aklè. Ozetazini antre avèk la relijyon, Lafrans antre avèk legliz katolik womèn an Ayiti. Men revanj lan. Dèske nou te gen endepandans nou sou yo. Waw. Nou te gen endepandans yo sou yo api yo vin tire revanj sa sou nou. Api m ap voye mesaj sa ba avèk legliz katolik. M ap voye mesaj sa avèk la relijyon. Tout sa yo vin lakòz jenn gason yo vin ap pase jounen jodi a. Se lakòz ou. Peyi m pa gen bandi ladan l. Peyi m gen jèn ledyab fè chè nan yo menm. Akoz de pastè yo. Si chak pastè, chak evanjelis t ap entèsede pou zòn kote yo rete a, pa t ap gon matisan, pa t ap gon izo nan peyi nou an. Si lè predikatè ki pran kwadèboukè t ap priye, t ap pale, t ap fè travay Kris la, pa t ap gen yon lanmò 100 jou ann Ayiti jounen jodi a. Pa t ap gen yon izo, pa t ap gen pou tout pèp ayisyen t ap kouri konsa. Pa t ap gen yon babekyou. Non. Babekyou li menm ki se yon polisye, li wè tout sa moun ap fè yo mal. Sa nèg ap fè li fon revolisyon. Men revolisyon pa misye a m pa konprann li. Si m ta yon revolisyonè, m ta rive nan nivo sa, mwen menm fò m ta pran tèt peyi a. Paske Jezi Kris li te yon revolisyonè, lè li vin lè li pran tèt lemond. Se poutèt sa, Danyèl wè estati a. Voye mesaj, m ap voye ti sinyal sa pou nou mesye. Mesye ki nan relijyon yo. Mesye ki nan pwotestan yo. M ap voye mesaj sa a pou nou. Tande sa. Danyèl wè estati a. Estati ki te fèt an fè, an lò, an tè, an kwiv la. Lè l gade, Danyèl wè yon wòch ki soti, pa konn kote l soti, estati a, wòch la frape estati a. Estati a kraze an pousyè, an pousyè. Api gon van k pase, li pran pousyè a l ale avè l, pa gon ti kras ki rete. Lè van api wòch la pran grandi. Legliz Kris la an bès sou latè. Legliz Kris la li minim sou latè. Evanjelis Kris yo minim sou latè. Apot yo minim sou latè. Men wòch sa ki se le Kris, ki wòch sa ki se legliz Kris la, e li menm ki pral gaye toupatou sou latè. Lè sa pap gen tout relijyon ankò. Ou menm, Lè wòch sa va kraze estati sa si w pa kite la relijyon, ou pa kite sistèm pwotestantis la, ou pa tounen sou ansyen santye a, ou pa chèche legliz primitiv apôtre Pyè t ap dirije, apôtre Pòl t ap dirije, aben w va pase menm jan pousyè sa pase a. Apokalips 2, vèsè 18 a kèlke pa, alelouya. M ap di w sa, legliz pwotestan katolik, M ap pale avèk mesye pwotestan yo. M ap pale avèk metodis. M ap pale a batis. M ap pale a pannkotis. M ap pale avèk tout relijyon ki gen tis devan yo a. Tout nèg ki gen tis devan yo a. Pa gen ok, tout legliz ou tande gen non sou latè. Yo pa vyen de Dye. Tout legliz sa yo andedan legliz katolik. Mwen menm evanjil se, men senp moun k ap pale a. Men senp moun k ap pale a. M ap di nou yon bagay, Kris di, ou menm, nan Apokalips li di, m wè tout kouraj ou, m wè tout konfyans ou, m wè w travay plis ke avan, m wè w travay, w ap travay pi di ke jan w te konn travay lontan, men repwòch m ap fè w, ou asèpte fanm yo rele Jezabèl la. ki pran pòz pwofèt Bondye l la andedan legliz la, men li pral soufri anpil, e tout pitit li yo pral soufri tou. Lè sa a, tout legliz yo va konnen se mwen menm ki Jezi Kris la, se mwen menm ki Sovè a, se mwen menm ki konn lide tout, tout lide lèzòm fè nan tèt yo. Men mesay Kris la voye ban nou, mesye. Li voye mesaj sa ba tout. Mesye, le Kris pa fay, pa vin bay manti. Pa vin bay djòlè, mesye. Pa vin bay djòlè. Pa vin antre dan nou fè denominasyon nou. Nou vin fè ti gwoup nou ap pèdi pèp la. Nou kwè se Bondye pral pran sa nan men nou. Pa gen bay sa, mesye. Pa gen sa. Pèp la vle lib. Pèp la vle konn Bondye. Pèp la vle konn Bondye, mesye. Pèp la vle konn kiyès ki Jezi Kris. Wap wè sèvitè ap priye. Wap wè jèn gason, jèn predikatè lè l rive yon lè l nan yon legliz men legliz la plen moun lap oblije chèche wout pou l kouri pou l kite legliz la. Sa sa vle di sa? Wi m gen de pastè, de apot, de pastè, de evanjelis ou wè yo gen asanble yo an Ayiti yo kite l. Yo kite asanble a pran wout pou kite peyi a. Men poukisa sa yo ye? Sa yo yap fè sa yo, se pou yo kapab chèche lavi miyò. Sa sa vle di sa mesye? Pa janm kapab gon pwofèt ki pwofetize sou peyi a. Men nou jwenn konminezon yo pwofetize prezidan pral mouri. Yo pwofetize si moun pa ale yap mouri. Bon kot pwofèt Bondye yo? Hein? Kot pwofèt Bondye yo, kot sèvitè Bondye yo an Ayiti? Nou pral priye. M pat vini pou tout bagay sa yo maten an, m te sof ke pou m te moute sou chanèl la, pou m te vin pale senpman, pou m te vin di de mo priyè. Senyè Jezi Kris ki anwo nan syèl la, mwen ki se yon Dye de lanmou, yon Dye de konpasyon, Senyè. Premyeman, nou leve chak grenn moun k ap swiv Evanjelis Nestor, Senyè Dye Papa. Nou leve yo nan men w, Senyè. Ou va beni yo, ou va kondi yo, Senyè Dye Papa. Ou va kondi yo, ou va beni yo, Senyè Dye Papa. Ou va santinfye lavi yo o non de Jezi de Nazarèt. Tout pwoblèm yo te genyen Seyè papa tout pòt ki te fèmen devan yo nan 2022 a Seyè ke yo ouvè nan 2023 sa Seyè o non de Jezi de Nazarèt. Senyè Dye papa ou menm ki anwo nan syèl la Seyè. Men lavi chak grenn moun Seyè Dye papa chak grenn ayisyen nan menw Seyè. Kèlkeswa peyi yo ye kèlkeswa legliz yo ye a denominasyon yo ye a Seyè papa ede yo Seyè. E nou konnen Seyè Dye papa nou gen anpil frè nou anpil sè paske ou di nan pawòl ou Seyè Dye papa. Tout moun non yo te ekri nan kaye de vi a depi anvan la fondasyon di mond, Senyè, pa gen youn nan yo ki kapab pèdi, Senyè. Men, Senyè, m konnen tou w ap pran tout eli yo, tout epouz la, Senyè Dye Papa. Ou va ranmase tout o non de Jezi de Nazarèt. Ou va reyini tout o non de Jezi, Senyè Dye Papa. Pran yo, Senyè. Ranpli yo, Senyè, avèk lapawòl ou, avèk konesans ou, Senyè, Papa. Di yon mo pou legliz la, Senyè, pou legliz ou a. Restore legliz ou a, Senyè, nan San Pedro de Macorís, Senyè. Restore legliz ou a nan kapital, Senyè. Restore legliz ou a nan Babalo, Senyè. Restore legliz ou a, kèlkeswa kote a, Senyè Dye Papa, nan peyi sou latè, Senyè. Restore legliz ou a an Ayiti, Senyè. Restore legliz ou a Ozetazini, Senyè. Restore legliz ou a nan Kanada, Senyè, kèlkeswa kote a, Senyè. Di yon mo, Senyè. Revelasyon, Senyè. Ministè w, Senyè Dye Papa. M deklare maten an ke 2023 sa va yon 2000 de lapè nan peyi mwen o non de Jezi de Nazarèt. Yon ane de pas nan peyi mwen o non de Jezi de Nazarèt. M mande pou Senyè al touche tout jèn gason nan Matisan kounye a. M mande pou Senyè al kontwole Matisan kounye a. M mande pou Senyè al kontwole Kwadèboukè kounye a. M mande pou Senyè al kontwole Kanaran kounye a o non de Jezi de Nazarèt. M mande pou Senyè al kontwole tout zòn yo an Ayiti. M mande pou Senyè al antre nan lespri lidè yo, dirijan nou yo, Senyè. M mande pou Senyè a restore yon lòt gwoup dirijan, Senyè. M mande pou Senyè a mande yon padonab an Ayiti kounye a, Senyè. M mande pou Senyè a pou mete yon lespri de konsyans an Ayiti, Senyè. M mande pou Senyè a pou fè yon lòt travay, Senyè, an Ayiti, Senyè. O non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. Senyè m mande w lapè nan peyi mwen. Nou vle tounen nan peyi nou Senyè Dye papa. Konbyen tan ki rete ankò Senyè? Konbyen tan nap pran ankò Senyè? Pou peyi nou libere Senyè. Senyè papa, nou leve Ayiti nan men w. Nou leve peyi a nan men w. Nou leve Ayiti nan men w, nou leve Ayiti nan men w Seyè. Pase touche jèn gason kanaran yo Seyè. Le dyab rekale nan peyi mwen. O non de Jezi de Nazarèt. Ke pisans syèl la reye. Ke Seyè a kontinye beni peyi mwen. Nou di chak grenn moun ki gade videyo sa. Nou mande w Seyè, nan non Senyè Jezi Kris, konpal ti videyo a, abòne avèk nou pou chak grenn moun kapab wè l. E mèsi avèk 250 moun k abòne avè m yo. E pa la nou te ye. E mèsi, sa fè nou fè sa, se paske nou sipòte travay Evanjelis Nestor a, paske nou kontan avèk Evanjelis Nestor. Ebyen ke Bondye beni nou, kontinye avèk nou pou nou kapab, pou chanèl la kapab avanse pi gran e ke Bondye beni nou.